sa a tout bon, jan nou di l la, l ap choke oubyen l ap gen gwo repèkisyon sou HMI la? Ban m kite Kader avanse, si gen lòt ti bagay, m a ajoute. Anfèt, fò nou di ke si nou vle kontekstyalize bagay la mye, n ap di nou sa gen kèlke jou, jodi a la nou pratikman 27, sa gen anviwon 7 jou ke Donald Trump li aksede o pouvwa. E misye vini e aksede o pouvwa, e sa pral fè dezyèm manda ke li pral pran la. Poukisa nou presize sou dezyèm manda? Misye te pran yon premye manda, nou te remake se pa t menm Donald Trump la ki te la nan premye manda ki la jodi a. Nou remake se de moun ki totalman diferan, menm nan fason l pale, nan jan li alèz. Li trè senp. Lè yon moun fèk antre nan yon sistèm, ou pa t konn sistèm nan, ou efektivman pa gen menm alèz la lè w kòmanse pran eksperyans. Se yon prezidan nan premye manda l la ki te manke eksperyans, ki te manke konn sistèm nan, ki te manke konn Leta. E jodi a la, ki vin pran yon dezyèm manda, nan yon sitiyasyon kote tout moun te ba l pèdan, li pran pouvwa avèk yon vòt popilè ki enòm. Paske non sèlman li genyen sa k rele les votes des grands électeurs, men egalman il a gagné les votes populaires. Sètadi, lè misye gen tout avantaj sa yo, li vin plis ke lejitim. E an plis de sela, ou gen Lakou Siprèm ki sanse nan men misye, ou gen Lakou dè Reprezantan ki sanse pwo repibliken, donk Sena tou etou. Donk misye gen yon sipè pouvwa kote li gen maj de manèv pou li aji, menm si nou konnen gen de lwa, gen de sistèm nan peyi a ki enpòtan. Mwen anpil moun plis aksantye deba sou moun Biden yo. Efektivman, moun Biden yo, pou Trump se yon pwogram ki te ilegal. Pou li, moun sa yo, yo antre de fason ilegal. E li pwomèt ke li ap voye yo retounen nan peyi yo. Nou dakò sou sa. Men pa bliye ke pwoblèm Trump la, se yon regilarizasyon l pral fè o nivo de sa n te ka rele limigrasyon de fason jeneral. Imigrasyon de fason jeneral la, ki sa l gen ladan l? Li gen tout etranje ki vin sou tè a, sètadi ki pa ameriken. On nèg la, pa egzanp, ki gen yon kat de rezidans, on nèg ki gen yon TPS, yon moun ki gen yon, ki vini nan Biden, pe enpòt estati ou genyen, depi w se etranje, misye konsidere w se yon, misye mete w nan yon kaz, yon moun ki imigre, ou se yon imigre ki vin viv nan peyi a. Ok, depi w pa ameriken, yo konsidere w kòm yon imigre. E pa desi le mache, ansanm de desizyon l pral pran, gen posiblite pou l enpakte tout sa ki gen rapò avèk imigrasyon. Ok, m pral ba w yon egzanp ki senp. Lè yon atis ayisyen pral jwe Ozetazini, li bezwen kisa? Li bezwen yon viza de travay. Lè yon Nijeryen pral jwe Ozetazini, li bezwen yon viza de travay. Misye pral antre nan yon sistèm pou l regilarize tout bagay yo, sa yo. Poukisa? Paske se yon politik ki ap mennen kote misye vle pou Ameriken, kòman m te ka di sa? L'Amérique aux Américains dans un certain sens. Menm si de fason endirèk, anpil moun petèt pa konprann langaj la, men jodi a la, Trump gen yon vizyon de l'Amérique ki totalman avec l'Amérique qu'on connaît, l'Amérique qu'on aimait, l'Amérique qui est basée sur l'immigration. M pa konn si w konprann sa m vle di w la, Bachelet. Donk, yon Amerik ki baze sou imigrasyon, yon Amerik ki miltikiltirèl. Donk, Trump pa nan dimansyon sa li menm, li nan yon Amerik ki vrèman baze sou sa n te ka rele la hiérarchisation des couleurs, la hiérarchisation des races. Donk, an gwo, se Donald Trump. Mentnan, enpak ki pral genyen sou sa n te ka rele mizik pa nou an. Atis yo, laplipa ladan yo, nou konn si genyen ki ameriken, efektivman, de gwoup fa, e laplipa ki nan gwo djaz yo, Nu Look, Klass, e Vibe, Kai, e djaz sa yo, yo menm, yo un peu pwoteje petèt pa sa k ap pase a, paske yo menm yo pa fòseman konsène pa sa. Men gen lòt gwoup, dòt atis, ki te vini, pa egzanp, nan pwogram Biden nan. Gen lòt atis ki ap fonksyone sou TPS. M pa konn si w konprann sa m di w la, non. Gen lòt atis, se viza de travay yo genyen. Ok? Mentnan, sa se atis yo. Nou pral pran o nivo de konsomatè. Konsomatè yo, kisa yo genyen yo menm? Se yon ekip moun ki soti Paske kisa k rive, m pa konn si w te remake sa sè dènye tan, sware yo, evenman yo Ozetazini te gonfle an mas. Te gen plis moun nan evenman yo, te gen plis aktivite, n ap pale de Sumfest, n ap pale de tout festival ki fèt yo, tout gwo bal ki fèt yo, nou remake te gen plis afliyans, e li te senp paske gon kantite de moun ki antre swa nan pwogram Biden, swa nan sa yo rele moun ki antre pase pa Meksik, moun sa yo al gonfle nan chak bal k ap fèt, yo gonfle. Mentnan, moun sa yo, yo santi yo konsène dirèkteman. Paske deja, Trump di yo, li konsidere yo kòm ilegal. Moun sa yo deja, yo pa pral sòti nan lari lè gen bal. Paske y ap pè pou ajan imigrasyon pa pran yo pou voye yo ale. Moun sa yo pral plis aksantye ti tan yo gen Ozetazini an pou yo kapab wè kòman yo te kapab regilarize kò yo. Donk, se pral yon enpak konsiderab sou nivo konsomasyon ki te ka genyen nan HMI la, e se regrettable de le dire, sitiyasyon an li pa avantajye. Mentnan, gon bagay ki enpòtan. Gon ekip ayisyen m te wè ki te di konsa, oh, Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump. M ap poze tèt mwen kesyon, kòman yon moun ou fè etranje, ou nwa, epi w ap sipòte yon moun tankou Donald Trump? Mwen twouve sa li pa gen sans. Donald Trump, efektivman, li se yon òm dafè ki wè bagay, ki gen yon vizyon de lafè ki vrèman enteresan. Li antoure l de pli gran milyadè du monde, des plus grands hommes d'affaires du monde. Men Donald Trump rete yon moun ki gen yon vizyon un peu raciste du monde. Bon, ou konprann, non? Sètadi, e pa sèlman pati ekonomik la k genyen, gen lòt aspè ki enpòtan. E pa misye moute la, li enpakte dirèkteman yon minorite ki nan kominote a. Moun ki gen, moun ki chwazi bay tèt yo dòt oryantasyon seksyèl. Bon, ou konprann, non? Ou la? M la, m la, wi, m la, wi. M la, wi. Donk, an gwo, lè pa egzanp w ap gade tout bagay sa yo k ap pase nan mond la, nou menm Ayisyen, ke w vle l, ke w pa vle l, Donald Trump li enpakte biznis nou an, li enpakte, l ap enpakte nou konsiderableman. E menm lè yo ta voye moun yo tounen ann Ayiti, èske nou gen enfrastrikti, èske nou gen kondisyon ki reyini pou nou akeyi yo? Se gwo kesyon n ap poze. E jiska prezan, je trouve que c'est regrettable ce qui s'est passé. Mwen menm m pa ameriken, m p ap viv Ozetazini, men mwen menm, lè m ap gade sa k ap pase Ozetazini, e sitou yon prezidan pi gwo nasyon ki gen nan mond la, sa li kanmenm enkyetan, e menm pe enpòt kote w ap viv, ou santi kòmsi kèlke pa tu es concerné par ce qui se passe là-bas.